Bonjou, bonswa. Byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl an liy pwofesyonèl la. Pa bliye abòne chanèl la epi kite kòmantè nou pou mwen. Nan videyo sa, nou vin, non, sa son lòt videyo, nou vin kontinye pale avè w de yon douch. Pa bliye, nou te fè yon videyo, nou te di w kòman w ka fè devi nan yon douch. Kòman w kapab wè kantite seramik, kantite mèt seramik w ap bezwen pou poze yon douch. Anbyen, nou kòmanse avèk lekòl an liy, nou kòmanse avèk yon pratik an liy pou tout moun ki vle yon pratik nan seramik. Anpil fwa n ap pale de teyori, men kounye a nou gen yon pratik an liy. Sa k fè tit videyo sa se yon lekòl la kòmanse an liy. Ok, nou konn fè videyo an liy, men la nou kòmanse avè yon pratik seramik an liy. Ou menm k ap viv, ou menm k ap viv Sendomeng, si w vle fè pratik avèk nou, ou p ap gen pwoblèm. Ou kapab lokalize nou pou nou fè pratik sa ansanm avè w. Men, pratik seramik sa, li p ap gratis. Alò ke yon nèg ki voye nimewo telefòn li pou pratik sa n ap pale la a, li konnen li p ap gratis. Li kapab voye telefòn li pou nou kapab pale. Men, pratik la kòm di nou li p ap gratis. Si moun nan p ap viv Repiblik Dominikèn, li k ap viv Ayiti, nou kapab fè sa pou li tou an liy. Nou pral ap travay, toutan n ap travay, n ak moun nan nou kapab ak moun nan an liy nan pou n ap fè pratik la, tout sa moun nan bezwen, pou n ap di tout sa pou l kapab fè. Si moun nan ap viv tou Chili, Brezil, Etazini, nenpòt kote moun nan ap viv la, k ap gade chanèl la, li p ap yon pwoblèm. Sa se yon pratik nou wè fè. Nou bezwen anpil elèv ki vle vin fè pratik avèk nou nan seramik, vini san pwoblèm. N ap gade douch sa, nou wè nan douch sa la, gen 3 tip de seramik diferan. Sa k fè se yon douch ki yon ti jan konplike nou fè l, paske li enpòtan pou moun nan kòmanse yon kote ki yon ti jan difisil pou l konnen tout teknik yo. Si w ap gade douch sa, fò w wè l gen, sa se yon tip seramik ki ladan l la. Sa se yon tip seramik. Sa ankò se yon lòt. Men la ankò se yon lòt seramik diferans. Sa k fè w wè nou gen yon gwo nivo nan men nou. Nivo sa, yon nivo ki mezire 2 mèt pou nou kapab travay avèk elèv ki enterese avèk klas sa n ap pale de li la. Ok, anndan mi sa tou, w ap remake ke gen yon nich anndan l. An espanyòl, yo rele sa nicha. Ou wè sa k anndan l la, yo rele sa yon nich. Sa, se kote moun kapab sere tout sa ke w ta vle anndan douch la. Kòlgat, savon, krèm, anpil lòt bagay. E pa tout douch ki gen sa ladan l. Men nan videyo sa, fò n ap travay nan yon beny ki gen yon douch anndan l. Ok. Nou te fin pale ansanm avè w kijan pou kapab fè devi nan douch la. Pou kapab kòmanse l tou nan douch la, m ap di w gen 2 jan ou kapab kòmanse douch la. Nan 2 jan an, sa se nou la nou kanpe nan pòt la. Sa se pòt kay la. Se la n ap kòmanse mezi kay la ak pòt la. La se pòt la, e la moun ap rantre. La, men kote nou gen, men tras sa w ap gade la. Se tras sa ki tras kote nou pran mezi, n ap kòmanse seramik la, wotè a. Men kote nou pran wotè a. Èske l posib pou nou pase mangèl anndan douch la? Wi, li posib. Douch sa, nou kapab fè l avèk yon mangèl, si nou vle. Si nou pa vle, nou ka fè l yon douch nòmal. Men douch sa, kòm li konplike, nou fè l avèk mangèl. Men kote nou kòmanse l, nan pòt la, nou fè l avèk yon mangèl. Paske douch sa, fò li gen 4 kwen. La se yon kwen ki la. Nan chak kwen sa yo, nou pran yon punto, yon pwen mangèl nan yo. Wè la, fò wè la, gen yon tras. La ankò gon lòt tras. Nou pran 4 pwen mangèl nan douch la. Si w pa vle fè douch yo tou avèk mangèl, ou kapab jisteman fè l avèk règ ou. Pa egzanp, nou wè sa se yon règ ki la. Ou ka fè l tou avèk yon règ. Nivo, mete règ ou epi kòmanse travay ou san pwoblèm. Gade pou wè. Sa yo se règ nou mete nan yo. Alò ke e. Li enpòtan pou kòmanse travay ou pou gen yon kreyon nan men w. Men kreyon sa, ou dwe gen yon kreyon nan men w. Kreyon dwe nan men w. Men sa, men nivo nou. Kreyon nivo dwe nan men w pou fè travay sa yo. Gade l byen, sa se anndan yon douch nou ye la. Si w vle pratik avèk nou nan douch sa yo oubyen nan bay kòmanse tout seramik atè a. Tout sa se seramik nou gen atè a la. Men seramik atè a. Seramik atè a tou nou pral kòmanse l. Alò ke si w vle pratik sa avèk nou, lokalize nou si w nan Santiago. Epi, n ap, bon, si w nenpòt lòt kote nan Sendomeng, si w enterese, n ap pran yon randevou pou nou kapab kòmanse. N ap di w men akò a, si w dakò pou w kapab fè l ansanm avèk nou. Si w vle pratik la tou an liy, ou ka fè menm travay la ansanm avèk nou. Paske nou menm rèv nou, se pataje tout konesans nou gen ansanm avè w. Tanpri, pataje videyo sa pou mwen avèk lòt zanmi ki kapab enterese avèk klas la. Pataje videyo a epi kite kòmantè nou pou mwen si l posib oubyen bay yon like. Men sa m plis bezwen nan men nou se pataje l pou mwen avèk anpil lòt zanmi. Pataje l pou mwen pou m ka jwenn plis zanmi paske sa k fè nou pa kòmanse lekòl la, nou pa gen yon lokal, se paske nou pa gen posibilite pou nou fè lokal la. Men si yon zanmi kapab ede nou tou pa gen pwoblèm paske ou konnen ou konn kòman yo se len ede lòt ou ta vle ede maestro tou pap gen pwoblèm pou nou kapab kòmanse l nou menm nou travay avè w nan blòk, seramik, panyèt, penti, plonbri, elektrisite tout pati ki gen pou wè avèk konstriksyon nou nan yo alò ke tanpri pa bliye pataje videyo a pou mwen. Pataje videyo a pou mwen avèk tout zanmi. Anben sa m te pote pou nou jodi a. Ou menm ki enterese, rele nou pou kòmanse pratik ou si w vle enterese ak pratik la. Men la, sa s on nich li ye. Sa s on ti pati ki yon ti jan konplike lè w ap fè l nan yon douch kay. Men, avèk nou, nou pral moutre w jan pou fè l byen fasil. La nou kòmanse douch la. Nou pral moutre w yon douch ki poko kòmanse menm. Avan douch li kòmanse, n ap pral ak yon douch ki poko kòmanse menm pou w kapab gen yon ide de sa ke n ap di w la. Sa a se douch ki poko kòmanse a. Se ladan l nou te fè devi ansanm avè w la. Li poko kòmanse. N ap gade l, li poko kòmanse. Se la nou te fè yon devi avè w jan pou w kapab kòmanse l. Alò ke, si n ap gade nan panno sa, n ap wè me pòt la ankò, me pòt la. Me pòt la. Me kote nou pran pwen pou nou kab kòmanse, kòmanse travay nou. Ebyen zanmi m yo, mèsi, mèsi e tout sa nou te pote pou ou jodi a. N ap di w pa bliye abòne epi tanpri pataje videyo a pou mwen avèk lòt zanmi w. Nou te pale avè w dan devi douch la, e nou vin tou jan pou kapab kòmanse l. Nan twazyèm videyo a, n ap pral moutre w jan nou kòmanse l, jan nou kòmanse travay la fizikman. Fizikman nan douch la.